Aprè ke Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la li menm li fin anonse lisansyeman de Fernando Diniz nan tèt seleksyon nasyonal brezilyèn de foutbòl la vandredi ki sot pase a la, dirijan CBF yo, yo menm, yo pa pran tan pou yo ranplase Fernando Diniz nou konnen ki t ap asire enterima a nan tèt seleksyon brezilyèn de foutbòl la. Pwochen seleksyonè ekip brezilyèn de foutbòl la se pral Dorival Silvestre Junior si nou kapab kwè Football Club São Paulo nan yon kominike yo pibliye dimanch 7 janvye 2024 la sou kont X yo ki se ansyènman Twitter yo anonse Junior Dorival ou Dorival Junior li menm li remèt demisyon li nan klèb São Paulo a nan pèspektiv pou kapab al pran kòmand seleksyon nasyonal brezilyèn de foutbòl la pou kapab mennen ekip sila al jwe Copa America 2024 la epi pou prepare li pou koup du mond 2026 la ki se 23 zièm edisyon an ki ap òganize nan Amerik di Nò la. Teknisyen brezilyen li menm ki aje de 61 an ki se Dorival Junior sou bò pa li sou kont X ansyènman Twitter li fè konnen reprann ekip brezilyèn de foutbòl la se yon rèv pèsonèl ki devni yon reyalite, se sa ke teknisyen an li menm li fè konnen. Teknisyen sa li menm e o Brezil, yo fè konnen misye li menm li se yon adèpt de Josep Sala Guardiola e nan ane 2013, 2014, misye li menm ki te travèse an Ewòp nan pèspektiv pou li te kapab obsève foutbòl Pep Guardiola o sen de ekip Bayern Munich la. Ebyen Dorival Junior li menm ki se yon gran konesè nan foutbòl brezilyen an, se yon antrenè ki antrene majorite pi gwo klèb ki genyen o Brezil yo, se yon antrenè ki fè non li nan donk foutbòl brezilyen an. Li antrene pa mal dekip tankou Cruzeiro, Vasco de Gama, Atletico Mineiro, Inter, Porto Alegre, Palmeiras, Flamengo pandan 3 peryòd, Santos, Fluminense, se diferan gwo ekip sa yo li antrene san ke nou pa site lòt ekip. Se yon antrenè ki kòmanse ebyen eksperyans li nan lane 2003. Misye li menm ki vrèman konnen foutbòl brezilyen an, li pral pran rèn seleksyon sa nan pèspektiv pou l wè si l kapab geri plè ekip brezilyèn de foutbòl la nou konnen ki p ap byen mache sitou nan faz eliminatwa mondyal 2026 yo aprè ke Konfederasyon brezilyèn de foutbòl la li pran echèk nan Carlo Ancelotti e Fernando Diniz ki pa bay rezilta eskonte yo ki t ap asire enterima nan tèt seleksyon brezilyèn de foutbòl la. Definitivman, se pral Dorival Junior ki pral antrene seleksyon Canarinha de foutbòl la. Èske li ap pote donk pwovizyon pou ekip brezilyèn de foutbòl la? Èske li pral remete ekip brezilyèn nan sur le toit du football mondial? Nou pa konnen, men toutfwa nou espere an mas 2024 la, Dorival Junior li menm l ap genyen pou li kapab antame faz eliminatwa yo avèk seleksyon brezilyèn de foutbòl la, nou konnen donk ki klase an sizyèm pozisyon nan zòn Amerik di Sid la. Donk se Dorival Junior, teknisyen brezilyen an, anpil moun yo pa t vle yon etranje vin antrene ekip brezilyèn de foutbòl la. E donk, ebyen, Brezil ki finalman chwazi antrenè definitif li pou kapab mennen ekip li nan mondyal e Copa America pandan 2 dènye ane sila yo.